Grann pwisans yo kwaze bwa yo, y ap gade dife a k ap ravaje forè Amazoni an. Nèg yo pa pote sekou. Prèske Amazòn nan prèske reprezante poumon de la tè. Donk, ou pa panse grann pwisans yo, yo dakò pou ke latè disparèt? Non, m pa kwè sa, non. Non, men sa ap fouye pwi petwòl jiskaprezan, chèche min, sitou gon bagay kobalt la, nèg yo prèske detwi yon zòn an Afrik, yo chèche kobalt. M pa fin panse konsa paske moun sa yo se de moun. Pa santi w anvi pwoteje nèg yo? Non, non, se son de moun ki genyen de fòmasyon yo menm. E mwen menm tou mwen gen fòmasyon tou. Alò, ou pa ko ka di ke, paske m pa kwè nan yon verite absoli. M poko ka di ke sa m kwè a se li ki verite a. Menm jan tou m pa ka di ke pa yo a se mansonj. Men, ann serye, si m gen tout moun sa yo k ap kritike yon aksyon, e ki kritike, ki pote agiman. Men lè yo pa pran des actions concrètes, yo pa poze anyen pou yo sove latè. An nou pran Donald Trump, premyè pwisans, an nou di ekonomik, kòm Lachin ap takle l, pou n pa di Lachin, an nou kite l toujou premyè pwisans ekonomik, e an ameman, politik tou. E yo konsidere tèt yo kòm ankò le gendarme du monde. Men ou pa panse ke Paris, Lèzetazini, Lachin, e mesye Xi Jinping, e tout nèg sa yo te dwe gon sèl vizyon, fòme yon blòk monolitik pou yo di, a, n ap viv, nou pa pral pwolifere lèzam nikleyè, chèche pou yonn detwi lòt, men an nou sove ankò sèt planèt. Leonardo DiCaprio nan yon gran dokimantè, misye te angaje l pou sove la planèt, li di, il est encore tôt, il n'est pas trop tard. On peut encore sauver la planète. La, mwen se konsèy sa m vle ba w pou bay gwo mesye yo. Tout moun ki angaje nan ekonomi vèt, nan planèt safe, pou ke pitit pitit pa w, pitit pitit pa m kapab viv nan planèt ke yo pa gen okenn pè, kouch ozòn nan prèske pa ka pwoteje nou ankò de rayon ultravyolè du solèy. Tout bagay sa yo, tout anje sa yo, fenomèn El Niño a. Kounye a, lè w pa kwè, bon, m gen enpresyon abitè w prèske fè refwadisman. Lè w pa kwè yon kout chalè moute, lè w pa kwè se yon fredi, lè w pa kwè gwo tanpèt, gwo siklòn, tout sa yo, yo menase nouzòt, les habitants de la terre. An nou konseye mesye yo, nou pa ka pè yo, Jaden Botanik. Ou poko di nou non, non? Se Pierre Sanchez. Pierre Sanchez, an dirèk avèk nou. Se pa ke nou pè, nou pa pè anyen. Nou pa gen enterè pou nou pè, e sa n ap fè a la tou, se youn nan eleman, youn nan prèv ki montre ke nou pa pè. Nou pa pè, nou vle sove planèt. Si gen moun k ap detwi, e nou menm nou mete, nou pa panche sou destriksyon, nou menm n ap konstwi, n ap fè sa n kapab pou nou konstwi, paske sèl nou menm nou pa kwè, nou pa gen pretansyon ke nou ka sove planèt la. Men nou gen pretansyon tou ke nou ka fè dè zaksyon ki mennen dè reyaksyon ki ka pèmèt ke moun yo pran konsyans e omwen yo aji nan avantaj planèt la. E aji nan avantaj planèt la, pa aji sèlman pou planèt la, men se pito pou jenerasyon k ap vini yo, aji pou tèt ou, aji pou make pasaj ou sou tè a kanmenm. Sanchez Pierre, lè nou gade gon fenomèn k ap detwi fwi de mè nou yo, pwason yo, balèn yo, se yon kesyon de plastik.